Semèn sa a, m pa negosye w menm, ni yon mo. N ap tiye m wi. Gad kòman w parèt bèl la, ou pa flou. Talè w te flou anpil, cheri. Ok, kounya m bon. You good. 5 sur 5. Ok. Konbyen mennaj ou pase? 7. 7, ok. A ki laj ou renmen al nan ti gason? 15 an. Sa vle di ou pèdi a 15 an? Aha. Ok. Madan Kolo, donk, lè lepè a vin ba ou ansanm avèk Junior, ou di Junior tou pèdi bann, misye tou pa ka kanpe ankò. Bagay sa fèt yon fason m pa ka konprann. M konn tande se yon bwa antre soti flap. Li tou tonbe, lè m gade bwa l tou plat. Tou tonbe plat. Kòman sa fè fèt kòman sa fè fèt? M pa konnen. M pa konn kòman sa fè fèt, kòman, kòmsi yon moun t ap fè sèks avè w epi sa ka rive vre, strès ka fè l sa. Pitit, m di w m nan yon back chat, m nan yon anbyans. Bèl anbyans nèg la. Jan lè w di a sezisman ka fè nèg la pèdi bann. Genlè e sezi l sezi, wi sezisman. Paske, m wè misye fè, oh! Epi lè m gade m wè bagay la desann. Mwen menm, m pran ti men m pase l nan janm mwen, m kenbe bouboun mwen. Paske Mwen son ladan, m te mèt tou de nèg yo konn ladan l, bon m ap sere l, m pa konn pou kiyès ladan yo m te sere l. Sa w di m la, m gen enpresyon w te plis t ap sere l pou lepè a. Ah, m pa konn pou kiyès m sere l, paske mwen m sezi. Ou te sezi tou. Ou menm tou te pèdi bann tou. Ah wi, nan moman vre m pa t sou sa ankò, m pa t anfòm. Kounye a, sa w di lepè a? Sa w te di misye? Kisa w te bay misye kòm eskiz? Lepè a? Pa gen eskiz, m kriye, sa m di, m kriye. M di èske l konnen kèk bagay about vodou. Li di m non, l pa vrèman konnen, m di l se espri. Li pa t twò pran l. Men l te, li pa t bwè l konsa. Paske l pa enbesil, li te tou kite, men l te ban m kòb pou m te regle bagay espri yo. Men l te di m depi yon fi twonpe l, li pa bezwen l ankò. Men m te ba l sa, paske ou pa janm konnen. Black American k ap Ok. So, ou ba l, ou di l se espri k fè w sa? Ya, m ba l pawòl la. M ba l konsa, m ba li. Paske la, ou konn. M ap salye w k anba live lan. So, ou ba l pawòl la konsa? Ou di l se lwa k gate w? Ya. Men li pa twò pran. Non, m pa kwè nan bagay sa yo. M ba l bagay la kanpe paske. Men ou fò anpil, ou fò anpil, ou konn sa? Ah, e pa fò non. Nan moman, tout moun fò. Nan moman, depi ou nan bon ka vre, w ap chèche yon fason pou defann tèt ou. You very smart. W ap chèche yon fason pou defann tèt ou. Ou defann tèt ou byen. Nòmalman. M renmen sa, ou defann tèt ou byen. Ou pa nan rans ou menm. Ou pa nan rans. So, si w jwenn on bèl ti gason avèk on lepè, w ap plis chwazi lepè a. Yeah, m chwazi lepè a. Paske lepè a menm si w ta wè li pa nan bon djòb, depi l gon jèn fanm nan men l, li pral chèche djòb. L ap fè nenpòt de twa djòb. Podyab malere yo. Y ap fè chik, y ap fè smoke. On jèn fi kòmsi k ap chèche on mwayen de pou viv byen, bagay, m konsidere w, si w ta, m konseye w alò. Si w wè de gason la, on granmoun, on jèn gason, jèn gason mèt gen plis kòb ke granmoun nan, pran granmoun nan. Depi granmoun nan avè w, l ap chèche nenpòt 50 travay li fè pou l take care tout bil ou. Jèn gason nan. E ti jèn nan li menm? Ban m di w, ti jèn ki renmen w lan, l ap ba ou, men yo kwè nan tèt a tèt. Ou menm ou pa gen tan pou tèt a tèt ou menm. M poko prè pou li. Lè m ap prè pou li a, lè m nan 30 an, m ap prè pou li. Lè sa, lè m fin gen bon lajan, m pa sou kont gason, m pa sou travay ankò, bagay trantèn mwen, bagay pou m chita Ayiti, pran pwogram, byen manje, epi edike pitit mwen an, ok. Ok, m ap salye Nathalie Sévère, grande sœur e Fednaelle ki anba live lan, ou salye ma sœur, menm lè w lage m chérie. E Kit Kat, li fèt 13 jen, li te di sa talè, li fèt nan mwa jen. Moun ki bò w ye? Moun ki bò w sòti Ayiti? M se moun Tigwav. Fanm Tigwav. Peyi Junior Bonheur. Aha, m konnen You know him, right? Misye se majistra Tigwav. Ok, moun Tigwav, fanm Tigwav. Men ou pa jwe non. Sa w vle m fè? Ou pa jwe non, men m renmen sa. M renmen fason w ye a. Ou tou moutre men kiyès ou ye. Gon jan pou w ye. Gon jan pou w ye. Ou wè lè w pa gen lajan, ou pa vo anyen. W ap byen pale. Imajine w la, kay m ap viv lan, se pa kay mwen. M afèmen l nan men mèt kay lan, epi mwen m afèmen l a lòt moun. Ok, ok, E pa kay mwen, m pa achte kay isit. M pa achte kay isit, m pa janm gen kay isit vre. Epi m pa gen pou m rete isit. Lè m kòmanse peye kay, peye kay, apre sa m al viv nan peyi m, kòb mwen pèdi. Ok, sa di ou lwe kay la, ou lwe kay la nan men moun, epi gen nan kay lan tou ou lwe lòt moun. W ap fè ti kòb pa w. Ya, m afème 5 pyès kay. M ap viv papa m, mwen menm. Papa m gon chanm, pitit mwen gon chanm, m gon chanm. E lòt 2 chanm yo. M afème yo. Ok, ok, ok. Men papa w pa konn pran pitye konsa lè l wè granmoun sa yo, yo avè w yo renmen? Li pa konn pran pitye pou lepè sa yo? Non, tankou lè papa m t ap pale de lepè m te fè ansanm avè l la, l ap di m konsa bagay. Kimberly, li renmen w, li sesi, li sela. M di, li pa konn gad nan miwò pou l wè ke m ka pitit li, li poko janm wè sa. Men w pa di lepè a sa devan l non li menm. Ou pa pale konsa non. Men se li pa pale kreyòl. Ok, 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 ok. Se la, se la l di an, wi. Lè granmoun nan chita ansanm avè m, m ap pale a moun Ayiti, m ap pale de li, epi li la. Ou konn ap joure l la, l pa menm konnen menm, wi. Tankou dènyèman, m ap benyen. M kite telefòn mwen andan. Epi, ide fwa telefòn nan fè kòmanman telefòn mwen sou YouTube la ladann. Epi m vlope kò m a sèvyèt, m jwenn li, m jwenn, m di kolangyèt kason moun sanwont, sa l bezwen nan telefòn mwen. Epi, li fè whatever you say, whatever you say. Epi li pa konn sa m di an. Li pa konn sa w di a, ok, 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 ok. Whatever you say, epi m di ban m telefòn nan. M pran l m ale. Plizyè fwa kòmanse gen dwa, m gen dwa gen yon mesaj, epi l foure je l, m di, oh ya, li l non, li l. Ou fini? Li pa konn li, li pa konn li kreyòl, li pa konn anyen nan kreyòl, li pa pale kreyòl. Èske, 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 kòman lepè yo ye lè y ap fè lanmou avè w? Èske lepè yo, yo, yo sweet? Èske yo, kòman yo ye? Èske, èske, èske yo gen bann? Èske, èske yo dire? Èske yo kanpe? Alò, yon nèg 54 an, 55 an. Oh my God! What happened? Everything is okay? Yeah, tout bagay ok. Laptop mwen an tonbe. Ok. Kounye a, kòman yo ye? Yo gen bann wi. Yon granmoun 55 an, 56, yo gen bann wi. Yo gen bann tankou tout jèn gason wi. Yo dire nòmal. Yo pap tonbe leve. Non, yo dire nòmal, fè bagay avè w byen nòmal. Lè yo fin voye, ok. Tankou mennaj mwen an, li konn voye, m konn lè l voye, paske, men li konn ap eseye pou l ale ankò. San l pa tonbe, li gen bann. Ah bon? Lepè a wi? Ya, yo gen bann. Waw! Men, on lepè avèk, on lepè avèk on jèn gason, kiyès ki gen plis bann? Ak kiyès ou pi renmen fè sèks? Tankou si ou bezwen enjoy tout bon vre. E pa, bon, e pa pou bann. On lepè a on jèn gason, mwen wè kòmsi lepè m pran yo avèk on jèn gason gen menm bann. Men, m prefere fè bagay a on jèn gason. Men, ou pa, ou renmen lepè w, men ou renmen lepè w. M renmen lepè m, m p ap bay lepè m pou jèn gason. Sa w di m la? Ou p ap bay lepè a pou jèn gason menm? Non. Jèn gason ret nan wòl ou. Kòman sa? Tankou, kote m ap travay, m ap travay nan DHL. Epi, mwen m toujou gen ti zye sou lepè yo. Sou lepè yo, m t ap travay DHL avèk Leadership, de travay m t ap fè. Ok. Nan DHL, epi manadjè a, yon jèn ti gason, yon jèn ti gason. Ah. Ba l 12 ou la? She's belle chérie. Yeah, ba l 12 la. M voye je m gade, je m gade jèn ti gason an la, m anfòm, e ti vant la m ret pou m fè. Apre sa, m gen bèl bouda, m gade l, l ap gad bouda m, l enterese, ekri l, èske m ka sòti avè w? M di, m pa fè w konnen. Li gen Snapchat mwen, lè l rele m, ok, m toujou okipe, paske m pa enterese. Malgre l bèl gason, bèl ti panyòl. Pandan m leadership, Manadjè m nan gen, li di l gen 56 an, men l gen pitit ki pi gran pase m ki nan trantèn. Mwen li kwè m bagay, epi mwen, Yo t ap taye banda. Epi lè m al travay, se pa travay m al travay. Kote ou ka wè si m pral nan mall la, m al nenpòt jan pa travay. M al travay bèl tenis. Epi bèl byen netwaye, bèl kolan, bèl mayo, m al m toujou al travay bwòdè. Epi lòm nan, epi sa annik rive sou mwen, a m di, o sa se pa m nan. M pa bezwen l pou m bay mwen non, m pa bezwen l pou m nan fè bagay avè l non, men m ba l bon jan paske m bezwen nan travay la. Palan de lepè, 56 ans. Anhan, m ba l bon jan nan travay la, nan travay la, m gen dwa annik rive la, m gen yon moun anndan ki gen pin mwen an, ki klak pou mwen. M annik fin klak nan maten, m fè yo wè m sèlman travay, epi m al lakay mwen. Paske lepè a gen ti zye sou ou. E sa yo pa konprann nan. Jèn gason an li menm toutan li pa ba w de twa bon plumen, li p ap fè l pou ou. Li p ap fè l, li pa. Epi jèn gason p ap riske travay li pou ou. Jèn gason se give to give. Epi tou, ou wè lepè a, l ap riske travay li pou ou paske li vle w renmen l. Jèn gason p ap fè l, li konnen l ka jwenn yon lòt. M fè konbyen tan relationship, m konn travay 2 fwa nan yon semèn. Epi m ap travay 12 èdtan, yo konnen m fè 12 èdtan, poutan m annik, m vini, m siye, m al lakay mwen. M al repoze m paske nan aprèmidi m pral travay. E sa moun pa konprann wi. Moun k ap pale sesi, sela, se lòt bò jèn gason pa fèt pou Kimberly. Lè m fin gen lajan m ma pran jèn gason. Kimberly pa bezwen jèn gason. Ou ka imajine w sa Fredly. Gad chita m la. Gade m byen pou w wè Fredly. Ou wè chita m la? Kay mwen pral peye dizèt. Vizaj ou byen, m ba w byen. Ah. Ou fè w wè m byen cheri. Fè m wè w byen. Kilè fò m kanpe? Ou wè m cheri, m an blan, ou wè m? Wi. Ou wè m cheri? M poze m la. Vire, vire m wè. Vire m wè. E di lepè yo gen rezon pou yo envesti a vre. Cheri, wè l, vire men. Wè l? Yeah. Cheri, wè l? M poze m la, m ap manje, m ap bwè. Kay mwen m gen konnen l pral peye. Jèn gason, e vre? Epi ay. Epi gon bagay ankò, m gon store bò lakay mwen ki rele Food Bazaar. Lè m rive nan Food Bazaar, m fou. M ap achte. Mwen sa m bezwen, m wè lam veritab la m bezwen. Oh, m te gentan anvi manje l fri. M bezwen sa, m bezwen sa. M bezwen pwason, m bezwen krab, m bezwen tout bagay. Epi lè m rive devan, dam nan fin pase tout bagay mwen gade, m sou 600 dola. Kè m pa kase. Nèg mwen annik rale kat li, li pase l. Thank you, yo ba l resi. M fini. Pi m al lakay mwen, m enstale tout bagay mwen nan frijidè, m ranje. E jèn gason, k ap pran pòz l ap grate tèt li, l ap di w l ap vini la. Ki bò? Ki bò? Yo konn, bon, isi an la, yo konn vire kite fi nan store wi. Jèn gason ap sove. Yo vire la, y ap kite w nan store. Yo fè sa, yo sove kite mwen fi nan mall deja. Yo fè l. Yo fè l deja. Tout moun k ap pale, cheri. Bon, moun k ap viv isi ka konn sa m di a. Black ameriken. M gon granmoun, son granmoun ki fè m pou m byen di w. Ah, moun nan ba live lan, m p ap site non, li la. Dam sa, lè m fèk vin isit, bagay yo pa t bon pou mwen, m ap fè yon ti djòb. M pa gen anyen nan men m, m ap mache, m pa gen moun pou depoze m nan travay la. Travay la sizè, konn katrè di maten, m gentan leve, m ap mache pou m al nan travay la a pye. Dam sa la wi, mèsi cheri, m p ap janm sispann remèsye w. Epi dam nan di m konsa li menm, li gon bèl kay. Camila, get out. Now, one, two. Close the door. I. You go. W ap sòti avan w fèmen l. Deyò. Ou pès vre ti fi sa. Kounye a, m ap pase mizè. Defwa dam nan konn al depoze m travay, defwa l pa kapab. Mwen menm ki pran wout la, lè m sot travay. M t ap travay yon kote ki rele Sun Basket. Li fè frèt anpil, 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 anpil. M boure pou m al travay. Lè m ap sot travay, rad yo sou mwen. M ap mache nan chalè a. Kò m konn ap pike m. Chizbel di w pousi gen pouvwa ladan l. M renmen sa Chizbel di a. Yeah, yeah, oh! Ki pa konn pri l, ki pa konn sa w ka fè avè l, ki pa konn valè l. Pitit! Ebyen pitit, lè m fin, dam nan di m sa, dam nan di m konsa, mwen menm, lè m vin isit, m te vin isit sou viza, apre sa se nan jaden m t al travay, bagay sa pou m te gen rezidans. Lè m fin genyen l, bagay yo pa t bon pou mwen tou. M jwenn yon granmoun, yon granmoun kò plise k rele Jan Rouzier, te yon ansyen milat, bagay moun ki te gen lajan. Kòman? Kò plise w di wi. Dam nan te gen, dam sa. Epi lè l eksplike m kòman li bagay, li di m, lè sa m te konn renmen avèk jèn ti gason, moun k ap fè ti cheve. Kounye a dam nan chita, l eksplike m, l eksplike m, li di m, ou te ka pitit mwen, m jis di w sa. Epi m di, ebyen ok. Li di m, defwa tou fò w soti. Fò w soti nan lari an, fè yon ti mache, pa toutan ou bezwen pou m ba w woulib pou w al achte nan makèt. Defwa m konn pral fè makèt, depi se ti kwadè m te gen nan ti kwen, fò m ranmase tout pou l rive. E lè m ap achte, m ap achte, m ap regle kòb la. Tèt mwen vin tounen yon kalkilatris, m ap regle, èske sa m ap pran yo ap rive? Yo pa t bon pou mwen. Gason. Pou an, m ap regle, m ap regle tout ti kwadè nèt m fin ranmase yo, apre sa, lè m rive, m di sa m pral achte la. Defwa, m te ka pran yon taksi pou 7 dola. Nan kòb la tèlman piti nan men m, m pa gen pou m pran taksi an pou 7 dola. M oblije ak pil sachè yo nan men m, m ap mache nan lari an pou m al lakay mwen. Ebyen, yon jou pandan m sot travay konsa, epi m rive lakay mwen, m benyen, m mete yon ti pafen sou mwen, m mete yon ti bout pantalon, m pran lari an. Premye granmoun mwen rankontre isit. Lè n rankontre, n ap pale, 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 pale. M te pè monte machin, li potko eklere, yo te konn di m wi, moun konn sova moun, o moun nan dwòg, yo ka fè m pran prizon. Lè sa m reziye, m monte machin nan. Sa se lè w te fèk vini? Ahan. M monte machin mesye a tou pè, lè sa m te fè, lè m fèk, non, fèk granmoun mwen fè, lè m fèk pran granmoun alò. M monte machin mesye a tou pè. Premye ti granmoun kò plise w pran? Kò l pa t plise. M pa konnen. Kò l te gen ti pli, men pa gwo pli. Pa gwo pli. Lè m fin pran, lè m fin fè sa yo, m kòmanse mache ak ti granmoun nan, mache, mache, mache. M teste l, m pa janm bliye sa. Premye tès, se te 100 dola l te ban mwen. Kòman w teste l? N ap pale konsa, mwen di telefòn mwen pral koupe, bagay sa yo, m bezwen peye l. Li ban m 100 dola. Apre konbyen tan, mwen di l konsa, kay mwen, m ta viv nan ti chanm kay. Nan sèl chanm kay m te ka fèmen nan men moun. Pandan m nan chanm kay la, m di l, chanm kay la te 400 dola. M di l konsa, fò l ban mwen, fò l ta ban m 200 dola nan kòb kay la, silvouplè. Li ban mwen 200 dola. Lè sa, m poko bagay abil, m mande l 200 dola, tankou s on kado, favè l ap fè m, silvouplè. Li ban mwen. Apre sa, Sa e dezyèm tès ou fè granmoun nan? Dezyèm, m toujou met sa nan tèt mwen. Lè l ban m 400 dola. Madam nan la, si m manti, demanti m. Lè l ban m 400 dola, m kouri m al moutre dam nan, dam te ret lakay la ki te kon manman. M kouri m al moutre l nèg la ban m 400 dola. Li di m, ou wè jan l ba ou l? M te pale w, ou panse te manti. Li di m, chanm ou pa gen televizyon, Kimberly. Kounye a w sipoze fè granmoun nan achte yon televizyon pou ou. Kounye a, m ale vre lè m al mande granmoun nan televizyon, m pè paske televizyon m te bezwen, m te renmen an, te vann 300 konbyen dola, m tou pè. M mande l li, mesye a di m, ok, demen si Dye ve, l ap fè m jwenn li. Pote ba papa. L ap fè m jwenn li. Oh, oh, li ban mwen. Lè m vin wè konsa bagay yo twò fasil. Kounye a m lage. Fò m byen di w, m pa t vin isit. Lè w di w lage a, lè w di w lage a, kòman lage kijan? Lage pou m mande l. Fò m byen di w, m pa t vin isit sou, m pa t vin isit kòmsi te papa m isit vre, papa m te antre m, e mwen rantre tèt mwen isit. Ok. M pa t gen rezidans anyen. Kounye a la m di granmoun nan konsa, m pa t gen anyen nan men m ditou, m di granmoun nan konsa, m bezwen peye yon moun pou m marye, moun nan mande m 3000 dola. Ap kòmsi, tankou yon kòb avans. Deposit. Granmoun nan di m konsa, Fredly, demen si Dye ve nan 10 jè. Nan 3000 dola, m mande l li, li di m demen si Dye ve nan 10 jè, mwen pa ka dòmi, m pa kwè. M met espwa m sou kòb la, men m pa kwè l ap ban mwen l. Demen si Dye ve, depi 7 è m kòmanse rele granmoun nan pou kòb la. Li di m l ap vini, mwen m ret la se nan fenèt la. Chak machin mwen wè k pase, m ap pale avèk dam nan. Dam nan di m, W ap veye. Pote l bay papa w Camille. Oh, Camille, al nan chanm ou cheri. Ay Senyè oh, please. Anyway, ou pa konprann. Kounye a la, granmoun nan di m l ap vini. Lòt dam nan di m konsa, dam nan. Li di m konsa, pa bezwen pè, Kimberly, ou mèt poze w. Ou sipoze kwè nan tèt ou l ap pote l. Lè granmoun nan rive, dam nan k ap fè m nan, dam nan nan fenèt nan l ap gade, m chita nan machin granmoun nan sa. Alò, se dam sa k ap moutre w kòman pou w fè pou w leve granmoun nan. Wi, dam, e granmoun nan ap regle kòb la nan tchòk, paske e travay se nan tchòk li te konn travay. Granmoun nan ap regle kòb la nan tchòk, epi dam nan li menm ap gade nan fenèt la. Lè nèg la fin regle kòb sa l ban mwen, Fredly mwen fou, mwen fou a 3000 dola a. M fou, mezanmi, mwen fè foto a kòb la. Sa se premye gwo kòb ke on granmoun ba w lè w fèk rive Ozetazini. A? Premye gwo kòb on granmoun ba w. Ya, premye gwo kòb m anraje, lwa pran m, mwen fou. M kouche, m ouvè kòb la atè, m fè dam nan fè foto pou mwen a kòb la. Mezanmi, m ouvè kòb sou kabann. M fè foto a lajan, m anraje, mezanmi, kounye a m di, mezanmi, m di mwen pa gen anyen pou fè m kite granmoun sa, m renmen l. Poutan e pa vre, m di m renmen l, dam nan di wè li, ou sipoze pa gaspiye jenès ou konsa, se kon w ap bagay, li di wè kounye a dam nan li menm, l ap viv isit kounye a li gen 35 an, li pa travay, li gen 35 an isit, alò li gen 56 an, men li parèt jèn jèn fi, li p ap travay, l ap viv nan bèl kay. Yon granmoun k achte kay lan pou li. Granmoun nan achte kay la, l fè l achte l sou non l. Lè granmoun nan fin peye kay la, l mete l deyò, l di li menm li pa jwe ak granmoun. Li di m fòk ou, fòk ou, m t on timoun, m te inosant anpil. M sot Ayiti, m vin isit, m pa konnen, m inosant. Gen anpil matirite, paske gran, e dam sa, se li ki fè w kounye a w konn kòman pou w jere granmoun yo. Ok, ya. Epi tou, lè granmoun nan pran m, li mennen m nan flea market. Flea market lan, Se yon kote ou achte bagay, li ka ize, li ka dezyèm men, konsa tou li ka nèf, a ba pri. Granmoun nan mennen m ale nan flea market la, achte bagay mwen genyen ki te met deja. Ou konnen ti sistèm pèpè Ayiti a. Te toujou nan tèt mwen. Lè granmoun nan vin achte yo, m rive, m di m pral lave yo pou m mezire, m mete, m ouvè tout atè a nan salon an, m ap montre dam nan. Dam nan chita kon l ap gade m. Lè m fini, li di, ou fini, èske ou fin kontan? Dam sa, yon manman li ye pou mwen. Li di, èske ou fin, l ap griyen dan anba live la. Li di, èske ou fin kontan? M di, wi, m kontan bagay sa. M di, m te manke rad. Li ramase tout rad yo, l met dife ladan yo. Oh, m fache, m ta mouri. Dam nan di, yon fanm tankou w, nèg pa ka mennen w nan flea market al achte bagay, ou pa konn ki moun ki mete l deja, ki moun kò bouton k mete l. Nèg la prale, li pral nan Macy's avè w, li pral nan mall la, l al nan Macy's, nan JCPenney, nan Forever 21, li pral achte rad pou ou la, e pa nan flea market. Li di, di nèg la ou trè fache. Montre ou trè fache, di paske ou pa t vle fè l wont lòt bò a, e pa la l sipoze montre. Men non. M pè di nèg la, m di e gwo kè l gen, wè li bezwen nèg la kite. Poutan manti se ede l ap ede w, se taktik l ap ba ou. M fache, m fè konbyen tan m pa pale avè l nan kay la, m sot travay, m annik antre nan chanm mwen bagay. Kounye a granmoun nan vin bagay, vin mete Uber sou telefòn mwen, li mete kat li sou telefòn mwen, m achte rad, m ap òdè tout jounen, m anraje, m ap òdè. Se taksi, tout jounen m ta pati, m gen Uber sou telefòn mwen tout jounen. Dam nan di, wè jan w ap viv, menm jan tou granmoun nan pa gen anyen l pa ka fè pou ou. Di granmoun nan pou l mennen w nan mall. M fin di granmoun nan sa cheri pe bouch ou. M fin di granmoun nan sa, granmoun nan di m, wi ou gen rezon vre, m mande w padon. Granmoun nan mennen m nan mall. E se gras a konsèy ke dam lan ki t ap fè w la, ki t ap mete w sou moun lan, se gras a konsèy sa yo ki fè. Dam nan di m konsa, nan lavi, li pa janm konnen sa k ka rive, sa ka rive kay li boule jodi an la tout sa l genyen. Epi l vin pa ka achte yon lòt ankò. Men jan sa l te fè pou mwen, pi devan l ap annik vin lakay mwen, li vin a tout afè, li vin dòmi. Li pran tout afè, li vin enstale l nan chanm. Èske sa poko rive w pou yon granmoun epi pou granmoun nan mouri? Oubyen pou pandan w ap fè lanmou avè l epi l ap bat? Oubyen yon bagay pran l, oubyen yon maladi, oubyen tankou lòt granmoun ou t avè l la, li te gen sik. Sa k te vin ba ou avèk Junior a? Ok, sa ki ansanm ak Junior a, sa te rive, li te fin fè yon premye kè alò. Can we get out? Ah, one. Bon, genlè m ap chanje chanm, enposib, li l ap nwi m. Kounye a la, granmoun sa li menm, e pa sa l te genyen non, li fin fè yon premye kè. W ap tande mwen? Enhen. Wi, wi. Sèt nèg, wi, li pase, e sèt li ye cheri, li pa plis. Wi, e de jèn senk granmoun, yo pa. Pale non boo. Kounye a la, avèk granmoun nan, granmoun nan fin fè yon premye ke, nan dezyèm ke, fè lanmou, karese, bagay la pa vle antre. A, depi l mò, li p ap antre. Apre sa, apre m di cheri, dik la pa kapab ankò non. Li pa t kapab, li pa ka fè yon dezyèm. E te konsa. Ok, men se paske l pa t ka fè yon dezyèm ki fè l t yon ti jan. Li pa t ka fè yon dezyèm, ahan. E kounye, èske sa deranje w? Se sa k deranje m nan. Èske tankou sa deranje w si pa egzanp tankou pandan w ansanm avèk tankou avèk granmoun epi l pa ka satisfè w la? Ou konn sa k satisfè m pi byen? Kisa k satisfè w pi byen? Lè m chita, m fin chita konsa epi m wè m gon 2, 3 mil dola k pa sot nan kòb travay mwen. Oh, m satisfè. Ok. Paske m gen bagay mwen m itilize pou m enjoy tèt mwen pou kont mwen. Epi m voye pi vit. Se lò, ok, ou gen toy ou tou. M voye pi vit. Depi wè m mete sou tèt kòt mwen, zzz, pale! On kadè ou vini. Sa w genyen, kijan l fèt? Cheri, ou ka mete l nan dwèt ou, li tou long, epi l gon ti bouton. Epi w mete l, mete l, ou pa bezwen, li pa pou pa m gen, alò m gen fo bwa tou. Men sa m plis itilize lè w mete, ou annik peze ti bouton, ou mete sou tèt krèk lan konsa, epi l ap tranble pou mete l nan dwèt ou konsa, pou mete dwèt la sou tèt krèk ou konsa, li tranble, li tranble, li tranble. Lè l ap tranble, l ap antre tout anndan, tout kè w. Ou tande tout kè w ap bat. Li al sakaje w epi ou vini. Ok. Donk, si wa granmoun nan pa ka satisfè w, ou itilize tòy ou, itilize afè w. Ok, donk ou wè fò w gon jenn gason tou, menm lè w gon lepè, fò w gon jenn gason tou. Ban m di w, jenn gason an, ou konn kòman yo wè bagay lan, anpil jèn, m pa bezwen jèn ameriken alò. Ou ta pran jèn ayisyen, ou konn kòman l wè l? Di moman ke li konnen w gen granmoun nan, li pa pran w oserye. Kòmsi l gen dwa, tankou, ansanm avè w, l ap pale a lòt fi, paske, oh, ou pa ka pale, paske gen moun pa w tou. Ke dayè, m se yon moun m renmen lè m a yon moun pou m santi moun nan renmen m, li pa avè m paske l ap fè bagay avè m oubyen pou yon bagay, pou yon lòt bagay, l avè m paske li vle m tou. Poutèt sa. Ban m wè stil sa w genyen an. Kòman l fèt? Eh, m pa pou kont mwen, m pa ka fè sa. Oh, wi, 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 yeah. Pitit ou bò kote w, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka. Yeah, yeah. Wow, wow, wow. So ou menm, ou pa nan koze bay jèn gason, jèn gason ret kay manman w, bèl ti gason ret kay manman w. Bèl ti gason ret kay manman w. Yeah, e sa l ye. Gen anpil moun ki p ap dakò ansanm avè m. Ban m di w. Paske mwen m leve nan fanmi. M konnen manman m pase anpil, paske manman m se yon moun ki te renmen damou, damou papa m, papa m fin ba l pitit, li lage l. Kisa jèn gason pa fè vre? M gon bèl pitit fi m fè yon bèl jèn gason, jèn gason. Lè m fin ansent, lè m ansent lan pou li, li konn se pou li, m pa t nan anyen dwòl, m pa t nan anyen, kisa k pase? Lè m ansent, li vin wè m ansent, m pa gen menm, m genlè pa menm jan devan je l ankò. Li fè m fè tenten. Se Shirley anba live lan, li fè m pase tray, san ke m pa fè l anyen, m pa konn kisa m fè l. Li pral nan otèl a fi m ap viv nan kay ansanm avè l. Li pral nan otèl a fi m konnen m pa ka anpeche l. Wow. Jèn gason, granmoun, m konnen l prale. Sa k dwòl, lè l sot nan otèl, rad li te mete a, m p ap janm bliye sa. Li te mete yon tenis Adidas. Li gen anpil zanmi l, paske gen yon zanmi l la k sot tag mwen ki di l kot Rodlen ki mande m kote l. Rad li mete a, li te mete yon mayo Lacoste, yon tenis Adidas, yon jeans. Chak fwa m wè rad yo, m anvi fou nan kay la, yon jèn gason. M anvi anraje, m santi m pa kapab. M rive yon moman, men ni m pase anba jèn gason, medam, anvan n pale. Ou wè la m? Wow. M pa ka viv ankò, m koupe venn nan ponyèt mwen, moun ki konnen m, ki konn Kimberly. M koupe venn nan ponyèt mwen, m pase mizè, m ansent gwo vant. M pa janm manje, m pa ka leve, m prèske mouri sou kabann nan. Mwen di l pou l fè yon soup pou mwen, ou konn sa l fè? Li vire l al nan mall, l al achte tenis pou l met nan pye l, li kite m ap mouri grangou 7 mwa ansent nan kay. Ki bon jèn gason te bon konsa pou m renmen yo konsa? Ou wè l? Se mwen ki te koupe venn mwen, m di Senyè m pa kapab ankò, 7 mwa. M di si doktè yo gen chans pran pitit la nan vant mwen, l a viv, mwen m mèt mouri, m pa kapab ankò. Kounye la si jèn mwen m wè granmoun fè m viv pi byen. M ap viv, m p ap fè jalouzi, m gen lajan nan men m, m ap byen vire. Granmoun yo pa fè w soufri, yo pa ba w matlòt, yo pa fè w fè jalouzi, yo pa fè w soufri, yo jere w byen, yo ba w kòb. Lè w pou granmoun nan men w, lè w resi di granmoun nan prete m telefòn ou an, se kòmsi se Jezi ki desann, li kouri ba ou l, li ba w respè w. Men non, Annik pran telefòn nan nan men, annik mande l telefòn nan epi l ba ou. Ban m kòd telefòn nan, di ban m kòd telefòn nan, li pran kòd telefòn nan, li retire l ba ou. Jèn gason Ou rape l nan men l, ou rape l nan men l. Ban m telefòn epi m pran epi m di met kòd la. Epi ban m kòd la tou m bezwen konnen. Li ba ou l, mwen papa pitit mwen an. Ou sou fon jèn gason sa l gentan woule w anba. M pa ka manyen telefòn li. Pa m nan depi l la sèlman l manyen l. Manyen, depi m manyen pa l la sèlman m pran kalòt. Te konn ban m kou anpil. M rive yon moman, m di, Senyè, tanpri, fè wout konprann mwen non. M santi m pa kapab ankò. M ap ba w lwanj, m konvèti pa fòs anba yon jèn gason. M konvèti, m di, Bondye, si w reban m nèg la bak jan l te ye avan, m ap ba w lwanj, m ap temwanye, m ap sitèlman m pa wè sa pou m fè ankò. M rive yon moman m ap kriye, gon dènye bagay li fè m. Jèn gason sa, si w wè m di w mwen m bouke avè w, m gen rezon m. Ah, men moun nan tag li cheri, li konnen Rodelin Chinwa. Anpil moun konn sa m ap di an. Yo tag li. Li la, m pa konnen. Lè bagay lan, ou konn sa l di m, li di m, w ap kriye, mwen m ap ekri a madanm mwen la. Li montre m mesaj la menm kote l di madanm li, oh, m pral benyen manmi. M kouche, lè sa m sot sou kabann nan, m lage kò m atè, bim, m rele anmwey, m pa ka sipòte ankò. An bon jèn gason. Bay jèn gason, m pa bezwen yo mwen menm. A granmoun mwen m alèz. Epi, souple, pa lajan l te konn ban mwen non. M se yon fanm demele, lè m ansanm avè l m fè ti komès mwen, pa kòb non tout sa. Si m bezwen alonj, se mwen k mete l nan tèt mwen wi. Sa w li la, m mete alonj mwen nan tèt mwen pou kont mwen, m fè tout afè m pou kont mwen wi. E poutèt sa m aprann penyen wi pou lè m achte alonj mwen m ka kòde l nan tèt mwen pou kont mwen wi. Paske se pa kòb li te konn ban mwen non. E l jalou, m konn penyen l, konn vin lakay la m jwenn m ap penyen tèt yon gason pou lajan m. Apre sa li p ap pale avè m nan kay la non. Poutan se kòb w ap fè e se menm kòb sa k ap okipe l. L ap okipe l nan kay lan wi. M ap fè komès wi ak kòb lan, m ap fè komès nan kay la. Se tèt mwen penyen. M ale nan mòl, m achte pantalon, m plase yo, m gen dwa bay jèn gason pantalon, dra, bagay sa, ak kòb penyen an. Epi lè konsa, lè m gen pantalon an, oke, ladann pou m ba w yon grenn. Epi l ap fè m pase mizè. Pa anyen l ap fè pou mwen non, jèn gason cheri. M pase, m di w m pa bezwen yo, sa. Peryòd. Yon moun pa dakò ak sa, se pwoblèm pa w. Pase yon nèg ou nan kay ansanm avè l, nan kay, l al nan otèl. Lè kounye a, lè fi an vin jwenn mwen sou Facebook, l ap ekri m, l ap pale anpil, li di m konsa, bon nèg la te renmen w konsa, men misye tèt, jèn gason tèlman anraje, Fredly, bon, misye fè m yon bagay. M fin lave yon pakèt rad nan machin, yo pa pwòp. M retire yo met atè. Vini manman. Talè, ban m yon segond. Yeah, yeah, go ahead. Ay, ban m yon segond. Ale, ale. Bon, e n ap tande travay oubyen pwoblèm ke jèn gason bay deyò a, e avantaj ke lepè yo genyen. So, m panse ke Kimberly ap di yon pakèt bagay la ki ekstrèmeman enpòtan. E wi, wi, m kontan w tounen byen rapid. M ta renmen bebe dòmi. Pandan se tan, yon jou, kounye a rad yo pa pwòp, m chita, m rete rad yo, m ap lave a men. Chizbel di l, li di l renmen w, Chizbel. Li renmen w like jan li renmen filido konsepsyon w. Merci chéri, m renmen w tou. Epi w konnen sa k pase? Pandan m ap lave, m fè jounen an m ap lave a men machin nan pa lave pwòp l ap bay pwoblèm. Lè m fin lave an, nan li byen ta, m pa gen tan fè manje, m pa t gen manje nan frijidè. Mwen leve, m al achte fritay pou li, bagay sa yo pou l manje. M te sansib pou vant li. M al achte fritay. Ou konn sa l fè? Li fè foto menm fritay sa l voye bay fi an, l di fi an l pa gen madanm nan kay, se yon fritay li sot achte pou l manje la. Mwen wi, ki leve m al achte l pou li. Talè, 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 talè. M te yon ti jan distrè pou yon segond nan telefòn nan. Kòman w di bagay lan? Kòman w di? Mwen leve. Mwen fè manje. Mwen fin lave alò, m fin lave, rad yo pa t pwòp nan machin, m lave a la men pou li. M pa fè manje. Kan nan pita m pa vle l dòmi konsa, m leve li kouche, li kouche mwen m fin lave a men li pa p ede m. M leve m al achte yon fritay. M pot ba li kote l kouche a pou l manje. Lè l fini, l fè foto fritay la, l voye bay fanm ni, l di fanm ni konsa, li pa gen moun nan kay avè l, se fritay li sot achte pou l manje. M pa t ap janm konnen. M se yon moun ki tèlman saj, m pa renmen joure bagay. Lè mennaj li an vini, mennaj la di, oh, nèg la kite w, nèg la kite w twò bouzen, bagay ou anpeche l viv. M di ti pitit, m di ti cheri, m te ka yon sè, m te ka yon zanmi w. M pa wè rezon pou w ap joure m pou yon nèg. Poukisa w pa chita pale avè m, oh, apre sa, m ap ba w nèg ou. Dayè, si l te renmen m, li pa t ap fè tout bagay sa. Lè m chita, m esplike tifi an. Tifi an di m, poukisa w pa kite lakay ou? Ou mèt vin jwenn mwen wi. M pa panse m kòm matlòt ou non. M pa t panse misye te yon moun konsa non. Tifi an voye tout mesaj. Jan l ap denigre m, l ap fini avè m ba li, yon jèn gason. Misye gen 26 an, timoun li ye, ki fè m aksyon sa. E m e pa vi prive m m ap met nan lari non, se moun ki pa konnen sa, se pa gen anyen pou l wè avè m ankò, sa se yon bagay pase. Yeah, yeah. M fin fè pitit pou li. M fè pitit, m gen 2 mwa fè pitit, m gen 2 mwa fè pitit, m ap lave, m ap fè tout bagay, machin nan pa ka lave rad timoun yo, m ap fè tout bagay. Li la. Lè m fèk fè pitit, m ka nan 2 jou konsa, m pa ka sot deyò, se koud yo, yo te chire bouboun mwen pou pran timoun nan. M ba l fè yon ti mayi moulen pou mwen a fèy, m fin bagay. Ou konn sa l fè? L ale, l kite manje a brile sou dife a. L ap chat, l ap pale a li kite l brile sou dife a. E m fè pitit pou ou, m ba w premye pitit fi w. Yon bèl ti pitit, ta sipoze pran swen m. Ebyen, kounye a la, lavi a ban m yon chans pou m kite jèn gason pou m pran granmoun, kite m pran l. So, viv granmoun, aba jèn gason. Viv granmoun. Viv granmoun, aba, aba bèl ti gason, bèl ti tonton, bèl flannè. Epi granmoun sa m te gen la, m pa twò règ mwen, poutan se anemi, m pa janm manje byen, epi m p ap dòmi. M panse m ansent, m pa wè règ mwen. Granmoun sa soti pou l pran lari tèlman l kontan m ansent pou li. Se flè M fè 3 mwa m pa wè règ mwen, m pa t ansent. Se flè, se adore vant kounye a m pa t vle al lopital, m te vle, m te di m ap retire l. Lè m resi al lopital, m pa ansent, granmoun nan kriye tankou yon bebe. Jenn gason, anvan w di w ansent, yo konn sa pou yo fè wi. Cheri, yon fanm k ap viv, m gen granmoun. Talè, granmoun nan, se anemi ou te anemi. Se anemi ou te anemi. Ya, m te anemi, m pa t ansent. Li panse se ansent ou ansent. L ap pote flè, adore vant, mase vant, etc. Lè w al kay doktè, yo di se pa ansent ou ansent, li kriye. Li kriye. E si se jenn gason ki di w ansent la, li t ap gentan konn. Ah, li konn tout sa pou l fè. Li konn tout, wè tout sista ayisyen ki vann konprime, yo konnen yo. Y ap voye w al pran. Yo konn tout kote pou yo voye w al pran. Tout ti store ayisyen ki vann konprime yo konnen. Yo konn tout doktè ki fè kitaj. E Ozetazini, New Jersey. Tout ti store nèt. Tout ti store, tout ti store, ti store nèt yo konnen. Mwen m gon zanmi m, alò pa zanmi m nan nou konn pale k ansent. Mennaj li gentan konn tout kote, li gentan al chèche konprime a, konprime a pa bon, l ale tout Philly, l ale, li konn tout kote yo vann yo, jenn gason. Tout Philadelphie. Wi, l ale Philly. Wi, l ale Philly, l al chèche l. Li pa jwenn, li vin avè l. Li konn, oh, gon moun k ap travay nan Amazon, yo di m ki vann, yon Ayisyèn nan Amazon. Yo konn tout ti kwen nan, depi w konn se moun ki vann Cytotec nan, la nan New Jersey, li te mèt te Philly, li te mèt te Pennsylvania, yo konnen l, y ap jwenn li ba ou. Waw! Waw, waw, waw. So, viv, viv l granmoun. Pou jenn gason, se fò fè jalouzi, bò tèt chaje, fò fè jalouzi, bò pwoblèm, bò matlòt, pa al travay, pa ba w kòb, rantre nan mòl avè yo epi w ap chèche yo, y al mawon, y al kache. Son wè w poko pran nan sa w poko pran. Nan kisa? Pa gen okenn jèn fi k pa pran nan sa isit. Al nan mòl a yon nèg pou w fin achte, epi pou w pa wè l. Swa l di w l al pipi, pou jis pandan m ap pale avè w la, w poko janm wè l. An nèg la di w, jenn gason an di w l al pipi. Y al pipi! Pandan w tande y al pipi an la, ou mèt dòmi, ou leve nan mòl lan la, y al pipi, yo poko janm fin pipi. Waw! Yo fè l nan mòl. Yo fè l, bon, oh. Nan store yo menm, se sa nèt yo fè, al nan store. Ou pa wè yo. Depi ou kòmanse pran de grenn bagay, ou pa wè yo. Non, men si w pran 4, 5, 6 bagay tou, moun nan oblije bay sove a. Ban m di w, gason ayisyen pa konn, yo, jan w konn di an, yo tòg. Ou wè yon fi, ou gen 100 dola nan pòch ou, cheri a, m ap mennen w, se 100 dola m gen wi. M konnen pou m pran pou 100 dola, men w ap ouvè kò w depi 2 semèn, wi, w ap mennen m nan store. Nòmal mwen pou m konnen w gen nan men w. Pandansetan, lòt moun, men granmoun nan, sa l gen, granmoun nan, li gen matirite, granmoun nan ap di konsa, cheri 300 dola m gen wi, try pou achte pou 300 dola. E pa yo menm, y ap pran pòz yo menm, met pantalon anba dèyè yo, oh wi, depi 2 semèn davans yo di w y ap mennen w nan store. Manti wi, 50 dola moun nan gen nan pòch pou l gen pou l mennen w pran 2 bwat cornflakes wi. Ou te, oh wi, l ap mennen w. Yo pa gen anyen nan men yo non. 50 dola pou 2 bwat cornflakes. Kòb cornflakes yo gen, kòb cornflakes yo pa gen kòb pou shopping, pou bagay. Kòb cornflakes yo gen avèk 3 lèt kanasyon. E sa yo gen nan men yo. 3 ti bwat lèt kanasyon, 2 bwat cornflakes. E sa yo gen nan men yo. Epi tande y ap mennen w nan store. E yo bezwen fanm? E ou p ap ba yo. E ou p ap ba yo. Kiyès? Ou p ap ba yo, ou p ap koute gason an. Dènyèman m te kwaze youn, li renmen m, li renmen m, li te nan ti fèt wi. Li renmen m, li renmen m, li sesi, li sela. Ok, m di l ok. Sa k pase menm, ou renmen m tout renmen sa yo, wi, m di l konsa, ok. Cash App mwen yon ti kòb non. Li di mwen konbyen kòb ou bezwen la? M di, ah, Cash App mwen 200 dola non, m bezwen al achte yon parfum. Li Cash App mwen 200 dola vre wi. Apre sa. Ti jèn gason an, ti jèn nan. On ti jèn. Kounye la apre 2, 3 jou, li di m pou m vin lakay li. M di ok. M di l men m bezwen 300 dola la wi, bagay sa yo, m mèt vin dèyè l nan men w. Oh, vini non. Ou bagay, oh wi, kat mwen te pèdi. M di kat ou te pèdi kisa? M di annik al nan, ki bank ou gen? Li di m wi, li gen Bank of America. M di annik ale la. Oh non, m rele pou yo voye l mwen. M di ou ret tou prè a. Si ou rele pou yo voye l, yo ka pran yon semèn. Annik ale la. Al avèk pyès ou. Y ap ba ou kat lan byen rapid menm jou a pandan w kanpe a. Non, bagay m te gentan fè l, m pito yo voye l pou mwen pito. M di ok. M di lè kat la vini, w a fè m konnen. Wè jan yo pa bon. Apre sa, li di m pral gen yon zanmi l ki gen kle mèl li ki pran l pou li. M di l ok. Kounya lè m al mande, oh wi, kounya dènye bagay li di m wi lè kat la nan men l, li depanse twòp, li kite l nan men zanmi l lan. M di lè w pran l, wa fè m konnen. M k ap pale kaka. Apre sa, lè l fini, ok, m di l m ap pase wè w, bagay sa yo, lè l vin pran kat la, li di m wi li gen kòb la nan men l. M di ok, m ap pase wè w, m ap pase wè w, tout moun. Lè m pase wè l, nou chita nan salon an konsa bagay, m di l, kote kòb la? O wi bagay. Ou tande? O wi, èske m gen zèl? Li konnen m gen Cash App. M di, men m pa gen zèl Stéphane mwen. Men m gen yon best friend mwen ki gen zèl. M di, m gen zèl wi, e men se pa sou nimewo sa. Li di m, ok, m ap zèl ou kòb la, bagay. M di, men zèl mwen li non. Kounye a la, o wi, e 100 wi m ap ka ba ou. Li zèl mwen 100 dola. M pran l m ale. Anwo sa m di l m ale wi, n a pale ankò. Li bloke m. Men èske misye pa gentan fè bagay avè w? Fè bagay? Ban m di w cheri, pase pou m ta fè bagay yon nèg pou nenpòt 50 000 dola, m pito fè l gratis. Paske sa devan m nan l pa gen pri. Paske jan w wè Chizèl te di an, gen anpil fanm ki pa konn pouvwa devan yo. Yes. Ou wè mwen menm kote m chita la, ex mwen. Kay mwen pa ka peye, m pa ka bagay, ex mwen ap ban mwen. Paske m poko janm. Si ou menm, ou wè lè m yon nèg, m renmen avè w la premye fwa m al nan bagay ansanm avè w, m te mèt pa t gen gaz oubyen m pa t gen anyen, m pa t gen kòb Uber a, m ap pran wout la apye m mande woulib, m p ap pran l nan men w. Ok. Sa se mwen menm, m pa di pou tout fi, m p ap pran l nan men w. Paske, m toujou panse ou ka mete yon bagay nan tèt ou epi mwen m pa vle l konsa. M gen yon lòt bagay, yon lòt jan m jere l. Oh, moun yo mande pou m ale. Roby, Roby, kòman w ye Roby? Non, ou konnen moun lakay mwen te gentan rele m. Non, it's okay, it's okay, don't worry, no, don't worry. E m ap salye Roby ki anba live la. Roby, e show a te koup, te kanpe, tande bro. So se rebalanse nou rebalanse l la. E emisyon nou fè avèk Strong lan, li te kanpe. Wi, cheri. So, Donk, definitivman, ou pran anpil, ou pran anpil baf nan men, ou pran anpil tchòbo, anpil pwoblèm avèk koze. Anpil pwoblèm, apre sa. Ou pa nan koze jenn gason. Ya bagay yo vin rezoud, lè m vin ap viv a yon granmoun. Bon, tout bagay rezoud. Men, m te bezwen, ou konnen m p ap viv avèk paran m. M te bezwen moun ki pou te oryante m vre. Yeah, yeah. Lè m vin rankontre ak granmoun nan, a dam nan, alò, li pa vle nenpòt moun rantre lakay li. Ti pou moun nan di m Kimberly m pa vle moun sa lakay mwen. A fèmen, m a fèmen nan men l wi. M pa t vle wè fi an non. M di poukisa l veye m konsa? L ap di m, oh, lè m sa ka yon ti tan m ap viv ansanm avè l madam sa. Poukisa l veye m konsa? Epi lè m vin ap gade vre, ap gade apre sa, lè m vin pran elan m pral a fèmen kay mwen, l di m se konsa m te vle w kite lakay mwen. Pou m pase lakay ou pou m di, ah, Kimberly, m p ap gentan fè makèt non, ban m yon ti diri, ban m yon ti bagay, li di konsa m te vle w. Kounye a m fè w konsa, ou mèt ale. Li di m al lakay ou. Li di kounye a ou mèt al lakay ou, m konnen m prepare yon fanm. Yeah, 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 yeah. E l prepare yon fanm. Li toujou di m Kimberly, ou konn sa k genyen, lè m pral achte, m pral achte, li di m, achte ou konn gen yon ti kòb sere. Si Camila malad, pou pa rele m, pou pa di m ou bezwen yon bagay, ou pa rele moun. Li di ou sipoze fanm. Li di ki bagay moun gen konbyen tan Etazini? Ou pa gen anyen, ou pa gen sesi, ou pa gen sela. Oh. Ke w ap viv tankou junkie, w ap mache nan lari a fèmen, li di ou pa wè jan, li viv avè m yon jan. Si m te sòti, m te kite limyè a limen, li vini, vin pa la, vin pa la, vin pa la. E limyè a, li pa t ret limen la, se peye m peye l wi. Ok, ok. Li train ou. Limyè l pa dwe ret limen. Ou wè lakay li, si m fè yon manje, m te kite yon bòl sal, li di m konsa bòl sal sa, si w wè ou pa t ap gentan lave l, pran dlo cho met ladan l, met yon ti likid, m pa vle ravèt lakay mwen an. Fi sa fèm, li te plis kon manman pou mwen. Li te tèlman kenbe m taye nan kay sa, mare m di. M di non, m pa kapab ansanm avè l. Ok. Li te kanpe talè a deja. Kimberly te kanpe talè a deja, mesye. Nou sanble an reta. Kimberly te kanpe talè a. Kimberly byen anfòm, men l pa pou jenn gason, non. E kanpe pou, anpil jenn gason ki anba live la, pa gen granmoun. E fon ti kanpe rapidman ankò pou yo ka wè. Li pa pou jenn gason non, mesye. Gon bagay ki bare, gon pakèt ti bagay wouj k ap parèt nan ekran. Yeah, se nan on kamera. On zòrye, on ti zòrye ki sou kabann mwen. Moun ki bezwen wè m yo, men mwen wi. Men Kimberly, fon ti vire, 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 yeah. Ok. Retounen ankò, retounen ankò. E bak la nou bezwen Kimberly. Oh, ok. Kounye a ban nou wè bak la. Nou wè l deja. Ok, so, e bak sa, li pa pou, bak sa pa pou jenn gason. Non, ban m tou pote kèk ti rektifikasyon pou moun sa yo. Moun ki di wi, li te prepare yon bouzen. Ban m di w. Prefere w te bouzen. Wè isit, m ap viv nan kay. Ou wè mèt kay la? M wè vizaj li yon sèl fwa lè m t ap siyen papye kay la. M pa janm wè l, li pa janm derespekte m. M gen dwa kay mwen peye 17, li gen dwa 20 m poko peye l, m pa menm di l, oh m gon ti reta non, li p ap okipe m, l ap tann lajan l. Li pa prepare yon bouzen non, li prepare yon fanm. Konbyen nan nou la, k ap pran, gen anpil fanm k ap pran pòz bon, m konnen yo, k ap pran pòz bon, yo gen mennaj ki an sekrè konsa, epi depi yon dyaspora rive Ayiti, nou pou nou al plimen avè l. Nou fè l an kachèt. E pa bon yo bon ke sa. Men mwen menm, omwen, yon nèg p ap plimen m bou. Lè yon nèg rive devan m, ou rive lakay mwen. Depi ou wè yon nèg ap pale avè m, mennen w lakay mwen. Lè w ap antre, ou wè kote w antre a, ou wè w pa antre kay yon kokorat, ou konn kòman pou w aji. Yeah. Kòman pou l depanse. Kòman pou l depanse. Mwen menm, lè yon nèg di m men 300 dola, oubyen fò w di, oh, Kimberly, m gon ti kòb la, wi. Bagay, men li pa anpil non, bagay. M espere w konprann mwen lè m touche a. Anba anpil tanpri. Lè w rive ou wè kote w antre an. E lè yon nèg antre lakay mwen cheri, m pa di w, m pral afème kay sa, bagay, m pa gen sesi, m pa gen sa. Ou wè lakay mwen tou konplè. E sa cheri, moun w ap rele ti bouzen, ti kokorat lan. Kokorat, se fanm ki nan lari an, k ap plimen pou de twa degouden k pa gen anyen. Mwen menm cheri, m gen tout bagay pou m viv tankou madan marye. Tout sa w konnen w te ka bezwen jiska yon madan marye, m gen l lakay mwen pa djòlè. M ap viv byen. Bon, nou menm, konbyen nan nou la k ap fè djòb 12 dola pou sa ki se 12 dola, 11 dola, n ap plimen a manadjè an kachèt. Pou anyen, pou kisa? Pou nou ka fè sa n vle, pou n ka rale telefòn. Gen anpil fi ki sa yo konprann. Yo p ap pale konsa, yo p ap fè, yo p ap pran granmoun, men y ap pran manadjè a pou kisa? Pou yo ka sèvi a telefòn an kachèt. Lè sa w ap fè kaka. Mwen, m pa, mwen, lè m fè yon bagay, lè mwen m pran granmoun, se lè m rive yon kote 2, 3, 4 mil dola pa ban m pwoblèm. Pou m pa grate tèt mwen pou li. Anpil moun tou konprann tou fredi lè w pran granmoun ou bouzen. Granmoun nan pa moun? Wi, se yon moun li ye tou. M pa wè poukisa depi w pran granmoun ou bouzen pou sa non. Menm jan ou renmen yon jèn gason e konsa ou ye tou, ou renmen yon granmoun. Men sèl diferans, granmoun nan okipe w, epi jèn gason an plumen w pou dechay. M kwè pa gen timoun. Non, lè sa pa gen timoun. Enben se sa wi ki renmen ak granmoun, e diferans lan sèlman. Ou plumen pou dechay. Pa gen nan nou ki fin plumen, nou pa menm gen kòb savon pou n lave. Bon. Admèt bouzen an cheri, m admèt li. Di l jan w vle cheri. M pa bouzen non. Dayè m gon sèl mennaj, m te gon sèl mennaj, m pase ti sa yo. Tout moun fè karyè. Konbyen nan nou la ki poko janm pase de mennaj? M pale, pa gen, pa tout moun te gon grenn zanno kay òfèv. Y al pran l kay òfèv la. Yo gen dwa pa kay òfèv la ankò, men tout moun. Pi, tout moun fè ti kaka yo. Epi, Cheri m ap fè tout tan m, moun ki konnen, e Nayron li Diva konnen m fè tout tan m, m ap viv san paran m, san manman, san pyès moun. M poko gen 6 mwa depi m ap viv a papa m. M t ap viv poukont mwen, tout afè m poukont mwen. Gade m ap viv, m poko janm al nan prizon, m pa pran sida, m pa pran bon. M viv pi byen pase nou, nou menm k ap viv ak ki fè tout tan yo ka paran yo. Ou endepandant. Ou lakay ou, ou gen, w ap viv, ou konprann, w ap jere afè w. W ap jere tèt ou. Pou kont ou. By yourself. Pou kont mwen. M ap jere anpil moun. M gen anpil, anpil jèn fi la, donk, ki ap fè l, ki gen mennaj, ki ap fè ti bagay an kachèt, epi kou mwa kay la rive, si yo fè yon mwa la yo pa travay, kou mwa kay la rive, Tèt yo cho. Tèt yo cho. Mwen, m ap viv isit pou kont mwen. Pa gen paran k antre m isit. M degaje m vin isit pou kont mwen. San èd pyès fanmi. Pou kont mwen. M vin Etazini. Lè m rive isit, m te gen yon zanmi m bagay ki vin isit, ok, l te vin isit ak tout rezidans li te konplè. Ki pran timoun ti pòz sen l, men l fè ti koupe an kachèt, men l renmen ti koupe a timoun, l renmen a timoun. Dènyèman la, pye l cho, pa gen travay, tout travay slow, tout travay slow. Yo ba w 2 jou, yon jou, si w anplwaye, si kòmsi w pa anplwaye, w ap travay pou agency, yo pa ba w yon jou menm nan semèn nan. Ou gen dwa fè nenpòt 2, m fè 2 mwa la, m pa t ap travay. Pa janm, waw. Manzè li menm, li vin la podyab yon ti valiz pou l vin fè 2, 3 jou la. Pandan se tan li gen tout papye l. Men paske l pa jere vi l byen, pito l t on bouzen tankou m jan nou di l lan. Sa k pase, li fè 2, 3 jou la, li vin fè 2, 3 jou, mwen menm, m p ap travay, tout jounen m live sou Facebook, tout jounen m p ap travay, tout moun se, Senyè delivre m non, m wè tout zanmi yo, Senyè delivre m non, m a bò dlo a. Mwen menm la, m rale telefòn mwen, m live. Tout jounen m ap fè videyo met sou TikTok, tout jounen m ap fè videyo sou Snapchat, m pa may, m jere vi m byen. M jere vi m byen. Anpil moun, anpil, anpil moun konnen m anba live la. Yo konn sa m ap di yo. M jere vi m byen, m peye kay mwen, m manje, m bwè. E lè m gon moun Ayiti ki gon pwoblèm, m ap jere w kanmenm, m ap degaje m yon fason m jere w. Bon, men yon liv di fè madan raje. Nayou bèl bouch ki anba live lan, k ap vann konfiti, k ap vann kremas. M bezwen, jodi an ki jou? Pote kremas la mwen demen avèk konfiti a, ok? Eskize. Wi, so, ou jere vi w. Lesansyèl, se jere vi w, jere tèt ou, se sa k pi enpòtan. Ya, e sa moun pa konprann, w ap sesi, w ap sela. Ban m di w, lè w wè, ou te mèt te bon timoun, men w konnen li, depi w wè w pa ka peye kay, ey, bouzen, sesi, sela, depi w te dwe, ey, bouzen, sesi. Yo ba w non an, wi. Mwen, respè. Se lè w, ou konn ki lè w fanm, cheri, pa lè w pran pòz sen w, non. Se lè w met respè devan non w. Yeah, yeah, yeah. E sa k fanm. Lè w ap pran pòz, fè ti pye sere, fè radòt, ou poko fanm, cheri. Ou poko fanm. W ap mande, w ap mande yon lòt prete pou w okipe mennaj ou. Epi mwen menm, m kanpe an bòs. Yeah, paske w gen granmoun, ou gen granmoun sa, granmoun ou pran pa, granmoun ki ka bakòp ou, ki bagay, granmoun ki ka bakòp mwen. Travay pou l okipe fanm li. Yes, paske mwen menm m di w sa, mwen menm, w ap yon gason, w ap travay pou okipe m, pou ban m sa m bezwen, epi m gen nèg. Aprè sa, gason k ap fè kaka, w ap agoch adwat, ou pa ka nèg pou mwen. Moun ka rele m jan yo vle, ou pa nèg pou mwen, ou p ap travay. Gason isit, depi tenis la parèt. Oh, Jadon sa poko sòti, depi l sòti fò m pran. Alò, pale de ti jenn gason. Wi, depi, oh, ma, Jadon sa poko sòti, fò m pran, fò m pran. Oh. Gen moun nan pa kè l toujou di, I don't mind. L ap spend. Li gen, granmoun nan renmen spend pou fanm ni. L ap spend. Granmoun nan pa met Jordan. Mwen, mennaj mwen an sèlman mete Nike. Ou gen dwa wè l gen de twa Nike la, li met nan pye l, ok. Li fini. Apre sa, li fini. E mwen menm, lè m ale nan mall la, m achte de twa mayo pou li. M achte pou li, m achte pou li, ok. M fè l jèn jan m vle l la, m abiye l jan m vle l la, m ap sòti a nèg mwen. Si se yon konplè, m met yon konplè, m vle l met youn tou, m sòti avè l. Lè m sòti nèg mwen gen gwo kab nan kou l. M gen gwo kab nan kou m, ok, n ap sòti an bòs. Men jèn gason, pou y achte yon chèn, fò y ale, pou y al mete kòb sou li, 100 dola, 100 dola, 100 dola, pou jiskaske yo fin peye l. Mwen menm granmoun m achte l cash! Jèn gason ap peye chèn sa an 15 fwa. Non, li ka peye l sou nenpòt 1 an, chak mwa l mete 100 dola sou li. Epi apre sa, lè l ap fin peye l, pou l ba li. Non. Ap pito, m ap pa moun pa konprann moun k ap pale. M pa bezwen Ayisyen. Ou wè, Ameriken an, li konn tout, lè l ap pral achte, lè l ap pral achte. Tankou m toujou voye bagay sa yo lè manman Ayiti, m toujou voye lò bagay, bagay bay manman m pou manman m vann Ayiti, paske Ayiti yo gen plis valè. Kijan l achte l? L ale nan kazino. Chizbèl konnen l wi. Chizbèl konnen l. L al nan kazino kote yo, y ap jwe, y ap jwe pokè yo. Lè lajan moun nan fini, kounye a li, l ap jwe a chèn li. Ok. Lè konsa, moun nan li menm li pa bezwen l, l achte yo a ba pri. Lè konsa, mwen, mennaj mwen an, kòmsi l ap jwe pokè tou. Li menm, li make sure kòmsi li p ap jwe pandan, li konn jwe pokè, li p ap jwe pandan ou gen kòb la, non. E lè w fin jwe kounye a, lè w pral plane, epi l ap jwe avè w. E lè sa l ap jwe pou l ka gen chèn nan. Ya e chèn nan li bezwen. E bag la li bezwen, w ap wè li toujou chache bèl bijou, depi m bezwen bagay m ap jwenn li. Se konsa. Lè sa ou pran. Ameriken konn tout kote nan tout bagay. So, tout bagay, tankou m pral lopital. M pa janm peye lopital, ni tou m pa janm dwe lopital, annik ale l al nan charite care avè m. So, m pa gen kòb bagay, m jwenn swen gratis. Lajan m ret la. Tout sa m bezwen, Ameriken konn tout ti kwen, tout sa pou jwenn, tout sa pou pa ka yon Ameriken p ap byen viv, tout sa pou tout ti kwen pou jwenn yon bagay l ap ba ou l. E ou m tande tout bagay, Ayisyèn se nasyon ki gen pi bon devan nan peyi an. Nan, alò nan mond lan. Paske, yo toujou di w sa. Lè w avèk yon, lè mwen, lè m ap fè bagay avèk nèg mwen, toujou di w, ah, this pussy is good to me. Eh, pou kiyès pussy sa ye? Pou kiyès mwen di, oh, pou ou, baby. Pou ou sèlman, cheri. Mwen fèk kare pale kaka, y ap rayi m la. Kòman di, kòman di, kòman di, kòman di, repran, kòman di, kòman di? Only Diva, m ka pale cheri. Kòman? Talè wi. Focus sou mwen cheri. Kòman di, kòman di, lè granmoun nan ap, kòmsi ap bay, e l ap fè sèks avè w, l ap fè bagay avè w. Li gen pou l kenbe w, li di w, this pussy is good to me. Pou kiyès li ye, Kimi? Ha? Pou kiyès li ye? M di pou ou cheri. Pou ou sèlman. Pou ou sèlman. Cheri, sa m ap di yo la, m pa bezwen Ayisyen, m pa bezwen moun pran m pou bon moun, ni pou move moun, m pa bezwen Ayisyen. Bon, yon Ameriken p ap konn sa m ap di a. Yeah. Li di w, this pussy is good for me. Yeah. Li pa di w for me, no, to me. To me, yeah. Bon a mwen. Yeah. Epi, ouh, ouh, epi bo a. E pousyè a bon vre. Fèt li wè chanm sa ou wè ou di konsa, ou wè kòmsi se yon ti kabann nan bagay la. M te gen yon chanm. M te rete anba. Men konnen lè w pi wo, kay la pi ba. Kòmsi anlè a pi ba. M te rete anba. Epi anba, men m te rete anba, te gen lòt moun nan, te gen lòt moun nan lokatè anba. M pa renmen, m renmen kòmsi toutouni nan kay la, m renmen kòmsi lè m anba, gen lòt moun m pa ka fè l. Kounye a anlè a e twa chanm, mezi pou mwen, pou mwen avèk fanmi m, mwen menm pitit mwen, papa m. Kounye a m vin ap monte. Lè m ap monte, m te gen yon kwafez ki fèt an miwa, an miwa nèt. Kwafez la annik fann, m al achte yon lòt kwafez, m pa jwenn youn ki menm jan ak kabann nan. Epi tou, menm moman an, jou l ap peye kay la, m annik wè kwafez la, men Bondye ap tande, m p ap bay manti. Jou m ale m wè chanm nan, m al achte, m al gad kwafez la, jou m wè chanm nan. Chanm mwen pa vann chè, li vini m 2300 dola. Jou m wè l la, menm jou m wè l la, menm jou an m t ansanm avè l, li achte chanm nan pou mwen, menm jou an. Wow! E pa non aprèmidi, li vin lakay la konsa, epi sa m pral achte, m pral achte yon bale, bale m nan te kase. Li mennen m al achte bale aprè m t ansanm avè l, epi m wè chanm nan, m di l tanpri cheri m renmen l. Jou sa li kriye, li di m ke ba li tout sa m gen nan men m, m depanse, m di men cheri se pou ou m ye, ou sipoze spend, si kounye a la m al pran yon lòt nèg la pou yon ti chanm twonpe w, èske w ap renmen l? Men, e ou m gen cheri, lesansyèl m gen sèlman ou menm. Menm jou an, menm jou an, so Bondye ap tande sa m di an, menm jou an, menm jou m wè chanm nan, menm jou an l achte l pou mwen. Èske yon jèn gason ap fè l? L ap achte sou 15 an, l ap di w l ap achte, li pral achte l kredi, bagay anba mizè. E, fò l ap viv nan menm kay avè w, wi. E m pa t ap viv avèk mesye a. Mesye a lakay li, m lakay mwen, m pa janm plase. Aprè de papa pitit mwen, m te ansanm avè l nan kay, m pa janm viv nan kay a nèg. Janm viv nan kay nèg, ok. M ap viv pou kont mwen. Menm jou an, l achte l, peye, delivre nòmalman, yo vin mete afè m lakay mwen. Jèn gason ap peye l nan 15 an. L ap peye kabòt sa. Nòmalman pou si w kite l pou l pa fin peye l. E l ap pran kredi a sou non l, l ap peye l pou si w kite l pou l pa fin peye l. E fò l ap viv avè w nan kay pou l kouche sou li tout jounen. Si w kite l, l ap fè w kòb kredi a. L ap fè w kòb kredi a epi l p ap fin peye l ankò. Ya li p ap fin peye l. Paske se sou non li t achte l. Ya pou l ka apiye l konsa pou l fè foto tout jounen sou kabann nan. Mwen non. Sa jou m wè l la m wè l. Kabann nan e foto l ap vin fè, vin fè. Vin kraze l. Vin fè live. Wi. Cheri, mwen k ap, moun k ap pale, k ap di m mantez anpil, men Bondye wè sa m di nan tout. Yo, e, Kimi, cheri, m vrèman, yo, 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 Kimi, m pa konn ki mo m di w ankò la. Li fè minwi 7. By the way, nou gentan fè m kwè 2 jiska 3 live ansanm. Cheri, m vrèman kontan ti moman sa n pase ansanm lan. Nou ta plis de 480 konbyen moun k ap gade nou. Mèsi chak timoun, pa bliye al subscribe channel YouTube mwen, ok? Sa ekstrèmman enpòtan. Ok? Al subscribe channel YouTube mwen an. Mèsi cheri le fèt ke w fè sa. She's Belle te anba live la. Pwochen moun m ta sipoze pran, m gen presyon m p ap menm tann pou m al Boston pou m pran She's Belle. M gen presyon m p ap menm tann m al Boston non, seryezman m pral eseye gade m wè la. Paola Joseph, e Rosela Rebelle, Wesna, e Kit Kat Cheri.